Donk, gon plan sou tab la, pa gen moun ki konnen. E komisè nan zòn sa a, enfòmasyon ke m gen de sous polisyè, mesye Lanmò 100 jou yo gon twou ke y ap fouye nan zòn Atlantik la lè yo fin pase pon Taba. Gon kote mesye Lanmò 100 jou yo p ap ka rive. W a fè bim nan, bim nan se yon simityè pou yo. Dayè, mwen menm se sa m ap pale a. Madam, mesye, tèlman gen jèn gason k mouri nan gang, tèlman lapolis touye 2 jèn gason pou mesye Viv Ansanm yo, se kòmsi n ta ka di w chak lè yo touye 100 gen 200 k parèt ankò. Lapolis ap mennen operasyon donk nan zòn Mòn Kabrit, elikoptè anlè, men fòk mwen di n ke yo jwenn anpil rezistans sou, ok, elikoptè yo pa t janm te kapab rive desann tèlman bandi yo t ap tire donk sou elikoptè yo. Chak fwa mesye Lanmò 100 jou atake, bim, se lanmò nan kan nèg yo. Nan demen, yo plis yo parèt ankò. Yè swa moun Taba fè nwit lan yo pa ka dòmi, kout bal k ap tire paske mesye Lanmò 100 jou yo te deside vin pran Taba. Yo te deside vin pran Taba.